dwòl sa k rive vandredi dènye lan, m ap kestyone m sou konpòteman prezidan repiblik lan tou, ki ta dwe a un certain niveau òganize l mye. Wi, ranfòse tèt. Paske il n'est pas un candidat en campagne. Non, la, jodi a la, m klè sou kesyon an. Anndan Palè Nasyonal, fò Jovenel Moïse fè trè atansyon. Et c'est ce que j'allais dire. Paske il est en danger. Louko Désir. Jovenel Moïse est en danger. Danger. Il est en danger. Gwo danje. Donk, anndan Palè Nasyonal, fòk li fè trè atansyon avèk ses collaborateurs. Paske jodi a la, kote responsab sekirite a? Kote kowòdonatè tout aktivite Palè Nasyonal yo? Tout à fait. Poukisa majistra Akayè a, se a la dènyè minit li entèveni? Delege depatmantal la. Majistra Senmak la. Menm lè, pa egzanp, majistra pa sòti nan menm chapèl politik avèk li, men lesansyèl, depite a, menm bagay lan. Majistra Kwadèboukè. Tout à fait. Se tout chèn nan, wi, paske se sou pakou la, wi. Yon chèn de responsabilite. Talè, talè. Ban m fini, m ap fini. M ap fini, Talè, konkli. Vas-y. Jounen jodi a la, m vle pou ke prezidan de la Repiblik lan konprann sa k ap pase a nan yon nivo tèl ke pou l pa lese l pran nan pyèj yon ansanm de moun ki bò kote l sou baz il faut changer X, il faut changer Z. Mentnan, fòk gon analiz an pwofondè sou sa k pase a. Mesye, se trè enpòtan. Esaïe, mesye, ban m ba nou enfòmasyon. Vandredi maten, madanm, mesye, sa m ap di yon bagay enpòtan, wi, trè, trè serye, wi. Bon, vandredi, nou wè ke m te la, bon, byen antandi, m pa tèlman anfòm, e moralman, donk, m te kite emisyon fèt. Vandredi maten, a 6 è 30 di maten, quelqu'un m'a appelé au téléphone. Vandredi maten, wi, m di w. Vandredi maten. Li di m, Louko Désir, sa k ap fèt? M di, anfòm. Li di m gen enfòmasyon pou ou. Kòm ou menm ou gen mikwofòn nan bouch ou, lè w pale moun tande nan bon siyal, lanse mesaj la pou mwen a moun Palè Nasyonal yo, di yo ke 18 me a p ap piti. E m tande prezidan pa l Latibonit. Tande, e m tande prezidan pa l Latibonit, epi kominikasyon koupe. Men rezon ki fè ke m pa t tèlman bay anpil enpòtans a enfòmasyon sa a, paske m pa t gen tout dènye eleman, dènye detay yo apati de apèl sa a. Ann ale, Kojèn. Bon, e mwen menm, m panse e sitiyasyon sa k rive Akayè a, li ekstrèmman grav. Li ekstrèmman grav pou plizyè rezon. Pa egzanp, se lavi e di prezidan de la Repiblik ki te an danje. Mentnan, o nivo chèn de responsabilite ou ankò chèn de kòmandman, ansanm de moun ki kapab entèveni de manyè imedyat nan kesyon sekirite prezidan an, fò wè ke ou dwe pale de yon moun tankou pa egzanp, yon nèg tankou Jean Renel Sanon, ki nan kesyon ransèyman. Ransèyman e sekirite piblik. Absoliman. Mentnan, si w pran yon moun tankou minis Jean-Tel Joseph, sekretè deta a la sekirite piblik. Mentnan ou pran minis enteryè a. Bon, ann di ou pran tout CSPN nan, sa vle di Konsèy Siperyè de la Polis Nasyonal. Kounye a fòk ou gade tou delege depatmantal de Lwès la. Eskize, minis enteryè a, e ba li l t ap ba li nan moman la. Vandredi a, e ba li misye t ap ba li. Non, fòk, sa se responsabilite o nivo chèn de responsabilite. Ba li misye t ap ba li. Madanm Abitan, tout moun. Mentnan, delege depatmantal Lwès la, e ba li yo t ap ba li. Mentnan, ou pran CSPN nan, sa vle di lè w pran CSPN nan, ou wè minis enteryè, ou wè minis jistis, ou wè sekretè deta a la sekirite piblik, epi ou wè direktè jeneral lapolis lan, enspektè jeneral la, premye minis lan. Mentnan kounye a la, si w voye je w, w ap gade delege depatmantal de Lwès la. Delege depatmantal de Lwès la, mesye, li gen yon gwo wòl li jwe nan politik sou teren prezidan an. Se li menm ki je ak zòrèy prezidan an. Sa vle di, ansanm de militan ki fè kanpay a prezidan nan kèlkeswa zòn li ye an, li oblije chita pale avè yo, paske se militan sa yo k ap ba l enfòmasyon, èske gen militan k fristre, sa k ap pase nan komin nan, e misye gen pou l tande yo, pou l kapab lè l rankontre prezidan an pou l di, men kòman politik lan ye, men kòman pèsepsyon w ye nan depatman an la. Donk, sa vle di, lè prezidan an li menm, li rive nan Akayè, Akayè on zòn ki deja gen pwoblèm pa l, li sibi zak sa a ki mete vi l an danje an, fòk nou eseye konprann nivo de pwofesyonalis sa k rive a. E fòk prezidan an tou pa antre nan yon dinamik, paske moun ki blese, ki viktim Akayè yo, yo viktim nèt wi, se rezon deta. Men moun Akayè jodi an la vote prezidan Jovenel Moïse wi. Paske pi gwo pwoblèm ki gen nan Akayè. Li pèdi eleksyon Akayè. Se ke li te pèdi eleksyon Akayè. Menm si l pèdi l, men gon kantite de moun ki vote l. Èske w konprann? Gon kantite de moun ki vote l Akayè. Alò se te rapèl. Sa vle di, prezidan kòm premye pwotektè, premye garan repiblik la, li gen responsablite pou l pwoteje moun Akayè yo tou. Se klè. Paske prezidan an gen responsablite non sèlman pou l pwoteje vi sitwayen e vi byen moun Akayè yo, men tou fòk prezidan an gade nan ki nivo yo ba l anbiskad sa a pou l wè ki kalite moun, ki kalite aktè. ki kapab pèpetre yon anbiskad konsa kont li, pou l pa konprann se popilasyon Akayè, se ti militan ki fristre, se ti militan ki poko jere, ki bay anbiskad la. Si w poko w ap fè, fè li, paske nou prale nan responsablite Michaël Gédéon, Michaël-Ange Gédéon nan kesyon sa a. Ann ale, Bon, mwen menm, mesaj klè, ok, sa vle di ke yon aksyon konsa rive Akayè, lòske prezidan te Latibonit l ap retounen lakay li. E, men mesye, kiyès ki planifye? Alò, talè n ap tande nou pale de advance team, baleyaj, tout kalite teknik sa yo. Men, mesye, sonje byen, sonje byen kòman bagay yo konn fèt. E, depi, paske pa bliye ke Akayè se yon zòn chod li te ye. Ok, se yon zòn trè konteste, yo te ap vòlè teren, moun yo ap y ap reklame delimitasyon teritoryal yo, yo gen yo plen pwoblèm, sonje epòk lè nèg yo pa dakò avèk eleksyon Martelly a, nèg yo kanpe, donk se yon zòn ki cho anpil. Lè Decameron ap, menm amenajman ap fèt pou Decameron, ou wè nèg yo bloke l lè yo vle. Donk se pa yon zòn ke pou trete senpleman. Kòmsi li te dwe gen pwojektè sou li. Egzakteman. Se yon zòn chod li ye, se yon zòn wouj. Donk si w pa trete zòn sa, premyèman, ou pa akomode zòn sa, ou ba li dezavantaj X, ok, ou gen de moun. Paske mesye, m sonje gon epòk, lè n te jèn, e Jean-Claude Duvalier pou al manje chez Gérard, epi alò ki la dèyè do a bò jalouzi a, epi depi lavèy, wi, lavanvèy, tout medam jalouzi yo, tout kontan. Tout machann pistach, woy! Paske bak la deja vann. Y achte bak la nan men yo, men se yo k ap vann bak la. Ok, men gon makout ki chita la k ap veye. Ok, men kote sèvis sekrè sa? Kote sistèm sa? Deplasman prezidan tou, mezanmi. Bon, men se pa bagay kòm sa, se pa bagay ki pou de fè kòmsi prezidan deside, prezidan deside, e kòm ta do, yon bagay k ap fèt de manyè enfòmèl oubyen non. Ale Monwi kounye an la, mande moun yo epòk Jean-Claude. W ap wè ke tout moun Monwi regrèt Jean-Claude. Sa l ye, te gen de deplasman k fèt, moun yo advance team yo. Mwen menm sa m rele advance team lan, se ekip yo voye sou teren an pou asire ke medam de jwa yo ap viv, machann yo. Ok. Se de mezi 2 jou davans. Donk yo garanti espas sa. Se de mezi sosyal atraktiv. Pa egzanp, on nèg k ap deplase nan zòn, fò konnen ke prezidan nan zòn nan. Non sèlman fò konnen, men fòk moun yo mouye tou. Fòk gen bagay ou rive sou moun yo. Men se pou sa m di w, wi, machann pistach, menm fi de jwa yo. Lavi a fon ti chanje pou yo. Menm fi de jwa yo viv. Menm fi de jwa, tande. Ok, e nan restoran m ap di w byen, si w te kòmande che Gérard, ou ta pral manje la, ok? Èske w konnen ke. The president brings hope. Lè prezidan ap rive yon kote, fò yo wè se espwa k pote. Plat manje w la w ap manje l sou do prezidan. Tout sèvè peye kontan, tout kuizinye kontan, tout moun nèt anndan, dan griyen. Ok? M gon bagay m pral di, anvan menm nou pase nan lòt pwen, m gon bagay m vle di, Gotchen. Menm machann kann, chany, tout kalite moun sa yo. M gon bagay m vle di. Moun wè yo, se pa machann kann. M gon bagay m vle di. Machann kann ki nan Advance. Men nan Advance, akote yo aprè Advance. Machann papadap la, tout moun nèt. Ann ale, ann ale, ann ale, Nixon. Mwen m gon bagay m vle di la, sans être prophète de malheur, m ap di l kanmenm pou oditè, sitou pou Jovenel Moïse k ap tande. Jovenel Moïse mèt desann tè a, mèt desann syèl la sou tè a, l ap difisil pou l bay rezilta pandan 5 an. Sa k fè sa? Paske ekip ki te presede l la, ki pote l la, yo pa gen enterè pou misye bay rezilta. E ou pral wè premye kriz yo sòti anndan misye. E m te toujou di sa 6 mwa de sela. Enplozyon kòmanse anndan PHTK. E kounye a la, al konprann tou, on nèg tankou Jovenel, pa rapò a 2022 pou l prepare, pral gen yon pakèt anje. Ou wè frap li pral pran nan opozisyon, opozisyon poko janm frape Jovenel. E opozisyon ap ranfòse. E gade atitid Jovenel, politik pa rapò avèk les grands barons de l'Artibonite. Fò n konprann sa. E kote, kote l pran afwon sa, se nan Latibonit. Donk la a, fòk Jovenel konprann ke. Nan lwès, nan lwès. Nan lwès. Se Latibonit, de Latibonit pou antre nan lwès. Donk al konprann ke, nan yon sikonstans konsa, fòk Jovenel konprann ke moun ki bò kote l, fò l ka idantifye yo byen pou l pa fè non sèlman fyasko. Ke nou di talè a. Epi, fòk misye konprann tou, kòm prezidan, fò l kreye, fò l build yon team politik ki pou pèmèt li egziste aprè. Ok, mesye. Pou l gen ekip, pou l gen ekip pa l. Men sa m di w wi. Paske gen dwa gen domaj kolateral. Misye gen dwa kounye a la oblije ap pouchase menm moun ki pou li. Ok. Tèlman l vin. Pouvwa Martelly a pa gen enterè pou misye bay rezilta non. Si misye bay rezilta, li l ap efase Martelly a. Ok, ok. Antretan. Eskize Louko, pandan Nixon di sa la. Mwen m pa pou di sa la. Aktyèlman la. Non, men mwen, sa, e pozisyon m. Ou ka di ou pa dakò. Ou ka di ou pa dakò, Louko. Louko, sa m pral di Nixon la. Non, sa m ap di la enpòtan. Tande, ou aktyèlman la, si Jovenel gon moun, si Jovenel Moïse gon moun aktyèlman la, ki ta vle l reyisi, l rele Michel Joseph Martelly. Alò, alò, ki ta vle, ou di sa. Ki ta vle. Pou sa m di sa, Nixon. E ta w di. Kiyès ki dirije mentnan? E Martelly ki dirije, mon frè. Kòman sa, Louko? Voilà. Mesye. C'est lui le président. Non, Michel Martelly k ap dirije la. Sa se yon ipotèz politik, mesye. Nou dakò sa? Men se Jovenel yo vote. Ou ka toujou di Martelly ap enfliyanse l, mesye. Nou konnen, ou konnen n pa ka kouri pran sa, Louko. La position de ipotèz. Non, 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 non. Ah, mon frè, ki débat? Non, non, kòman sa? Eksplike m poukisa. Ou ka, nou toujou viv politik de doublure, non, men Michel est au pouvoir. Mon ami, mon ami, mon ami. Sa n ap di a, mesye, se yon lòt fasyèt de la politique. Non, non. Mesye, reyèlman, gon moun k ap angaje peyi a k rele Jovenel Moïse. Pa gen pwoblèm. Ebyen, c'est le président de la République. Kounye a la ka toujou kite l enfliyanse pa Martelly oubyen lòt moun. Men il est le président. Jovenel a été choisi par Martelly. Martelly pa ka pran okenn desizyon sou Leta la. Li pa ka siyen trete, li pa ka negosye trete. Li pa ka negosye trete. Ebyen, e nan faz reyèl la m ye tou, Louko. E nan faz reyèl la m ye. Jovenel Moïse, monchè, se klè. Kounye a, si l kite l enfliyanse pa lòt moun, sa afè pa l. La nou anlè. An nou anlè. Mesye, nan reyalite a la. Misye, men ou dan lòb, Louko. Mesye Jovenel Moïse, si l gon moun aktyèlman la, ke l ka fè konfyans, li ka konte sou li, li rele Michel Martelly. Sinon, talè, mesye, talè, mesye. Si n ap pale de antouraj Jovenel a un certain cas, paske misye jounen jodi a la, misye, gade, misye gon seri de desizyon l pran la, gon seri de mezi li vle pran la, ki fè pè. E sa k fè? Lanmò misye, oubyen pa reyisi misye, ka sòti anndan antouraj li. Nou di sa deja. N ap dakò. Men sepandan, si mesye sa a k rele Jovenel Moïse la, gon moun li ka fè konfyans la.